Bonjou Teknoloji Plis, kòman nou ye? Jodi an mwen vin bay yon tutoriel, yon pakèt moun ap mande m kòman ke ou genyen yon kont Binance, kòman ou kreye yon kont Binance, kòman ou itilize yon kont Binance. Vwala, nou pral pati. Pou kreye yon kont Binance fasil, w ap bezwen ale sou, pou kreye yon kont Binance fasil, w ap bezwen ale sou App Store, ou pral bezwen sou ale sou App Store si ou gen iPhone, oubyen ou pral ale sou Play Store si ou gen Android. M ap fè step by tout step yo ansanm avèk ou. Kote kote sa? App Store, Play Store. M ekri l. Play Store. Good. Ou ale sou Play Store. Ou make Binance. Epi la ti tonton, w ap jwenn Binance. Epi ou klike sou Binance ou, ou telechaje. Epi lè l fin telechaje, l ap parèt konsa. Epi w ap just ouvri Binance ou. Vwala. Ok, sa se kont Binance mwen. Ban m dekonekte nèt pou ke mwen ka montre w, mwen ka montre w tout trik ki genyen yo. Dekoneksyon. Vwala, dekonekte nèt. Meni, ou prale sou s'inscrire. Ou prale nan enskri. Ou klike sou enskri. Epi, a, pou pi fasil, nou ka itilize yon kont Gmail. Kont Gmail ke ou pral itilize a, asireman ke ou konnen mo de pas kont Gmail ke ou pral itilize a. Byen konnen mo de pas kont Gmail la. Paske lè ou pral aksede avèk li, e kont Gmail la ou dwe konekte anvan dabò, epi w ap ka konekte avèk kont Gmail la sou sa w pral antre a. Ok, nou fè kontinye avèk Google, li pi fasil. Epi donk kontinye avèk Google. Mwen ale, mwen di se Altitòj. Tu vois? M pral kreye yon kont. Èske w asepte? Sa se èske w asepte pou konekte? Oh wi, m asepte tout bagay. Wè la, san vou kache, ou gentan gen prèske gen kont Binance ou. Vwala, èske ou bezwen bay parenaj? M di non, m pa bezwen parenaj. Wè la, vwala m gentan gen kont Binance mwen. Ou gentan fin prèske ou gen kont Binance ou la wi. Kisa ou pral di m la? Ann tande sa ou pral di m nan. Ann tande sa ou pral di m nan. Sa ou pral, ban m tande sa ou pral di m nan. Sa ou pral di m ke kisa sa ye, ban m swiv, ban m swiv, ban m swiv sa ou pral di m nan. Ok, lè w fin rive la timoun, lè n fin rive la timoun, yo di w ki peyi ke ou ye. Mwen di m se Ayiti. Ok. Ay, ban m retire bagay sa. Ok, mwen mande w ki pou premye bagay ke n konnen, enfòmasyon pèsonèl, pyès idantite. Paske pou verifye kont ou an, dabò, il sifi ke ou gen pyès, yon kat idantite. Nou ale, peyi, Ayiti. Epi w ap mete non. Ok. Dat de nesans ou. Ok. Fin ranpli fòmilè sa, timoun. M ap kontinye. Mwa, 2, 2, 5 mwa. Jou, 24. A, l ap antre. Epi, ay, kote m bezwen pase a, li poko vle pase la. Ayiti. Kontinye. Ok. Yo di w mete adrès rezidansyèl ou. Mwen m te ka mete Lali A monchè. Ok. Kòd postal. HT 92 56. A, kòd postal. Postal yo, nou prale sou Google. Nou prale sou Google. Dirèkteman, n ale byen rapid. Nou ale sou Google, nou pa vle videyo a twò long tou. Kòd postal ou. Kote Chrome ye la? Ok, ale sou Google Chrome. M ale la, mwen di se kòd postal, kòd postal. La li. Ok. Ap tou make la. Ay. Kòd postal Pòtoprens lan, wi. A, postal Pòtoprens. Bon, mete Pòtoprens la pito. Kòd postal Pòtoprens. 6110. Se djaz la se HT 61. 61 10. Ok. Vwala. Epi la, yo mande w yon kat pou w kapab verifye enfòmasyon yo. Yo mande w yon kat idantite oubyen yon pèmi kondwi. Vwala, w ale ou pran pèmi kondwi ou. Ou chwazi li. Epi pou mete ni devan, ni dèyè nan pèmi kondwi w la. Kote pèmi kondwi mwen. Ay. Epi ou mete li, ou mete enfòmasyon sa yo. Ok, bon, bon, gad si m ka fè tout bagay yo nèt. Kote bous mwen. M te gade si m te ka fè tout bagay yo nèt, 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 nèt. Pou m fè yon ti poz videyo a. Yes, ann swiv. Ok, m pran m ale, mwen di pèmi kondwi mwen, yo di m fè foto a. M fè foto a. Retro, verso. Ok, kontinye. Epi m di verso. Ok. Kounye a vizaj la. Gen 3 bagay ki yo di w nan fasyal la ki enpòtan. Yo di ke éviter de porter un couvre-chef, éviter porter lunettes, éviter utiliser les filtres, suffisamment éclairé. Ok, vwala. Yo tout sa. Epi m di nou pral fè yon ti kout verifye, epi m ale. Timoun konn sa pou nou fè, lè n ap verifye vizaj nou, tout sa yo di n fè, fè l. Yo di moutre vizaj ou. Open your mouth. Wè li, ouvè bouch ou. Nod your head. Leve mouton. Wè, li pa pase. Ok. Reseye ankò. E ladann ki gen plis travay pou yo ka verifye kont lan. Timoun. Shake your head. Good. Ay. M pa fè tout bagay yo a tan. E li gen plis travay la. Chak sa yo di w ti kou ti tonton ti komik anba. Blink your eyes. Good. Good. Vwala! Yo di m ke sa m fè yo prèske bon. Kounya la, yo prale verifye kont mwen an. Kounya kont mwen an a letid, timoun. Ok? Kont mwen an nan etid. Mwen montre nou. Kont mwen an nan etid. Imedyatman l fin etidye, li ap make valide. Kounya la m gen yon kont pou m kapab fonksyone trè fasilman. Sa se yon fason pou kreye yon kont Binance. Dezyèm bagay la, kòman w ajoute USDT, kòman w chanje USDT an Tron, m gen pou m montre sa nan lòt videyo. Rete konekte, mèsi bokou.